Vinicius fè konnen li menm si yo pa trete l menm jan ak Kylian Mbappé, l ap met menas li a egzekisyon, l ap kite Real. Bwouy ant Vinicius e le Real Madrid. Real Madrid ki ranpòte Clasico a e li pran le large nan tèt chanpyona Despay lan, ebyen gon lòt istwa k ap okipe konvèsasyon depi dimanch, se kolè Vinicius. Vinicius ki sòti a la 72èm minit de jeu fas a Barcelone, yo ranplase l pa Rodrygo, ebyen Vinicius konplètman eksploze de raj bò teren an, misye te menm lanse dè ensilt an direksyon de Xabi Alonso, se yon sèn ki fè pale anpil a Madrid. E lè misye aprann ke l dwe kite match la, Vinicius miltipliye dè jès dagasman e misye te lanse de pawòl piman bouk a landwa de Xabi Alonso. Misye pa t kontan ditou de desizyon antrenè li an. E pami mo ki kapte pa kamera a, genyen yon mo ki te, n ap di l la, men nou p ap di mo a nèt, va te faire. Ok? Epi misye di ke mwen menm ankò, se mwen ou retire lan match la ankò, e, ebyen, ke m kite ekip Real Madrid la. Vinicius wi k ap pale pandan nan kònè. Mwen menm ankò retire lan match la, enben ke m tou kite ekip Real Madrid la. Ok, se sa kamera yo kapte, paske gen sa yo rele lecture labiale. Lè w bat bouch ou, m pa konn si nou remake sa, fanatik foutbòl yo. Lè jwè yo ap pale, ou konn wè sa wi, e Biwa. Nèg la bouche bouch li. Yo bouche bouch la, se pou moun k ap fè lecture labiale, pou laprès pa konn sa jwè a ap di wi. Ok, menm si yo pa tande son an, men depi bouch ou bat, gen de espesyalis an lecture labiale k ap di kisa w di. Ebyen nan, pa menm lecture labiale, nan son men sa yo kapte, Vinicius fè konnen ke si y ap pede retire l nan match konsa, ke l kite ekip Real Madrid la. M te pale nou. M te di si gon moun, si gon enstitisyon k ap jwe kont Vinicius, li rele Real. Nou pa t kwè m, nou te di m rayi Vinicius. Donk, daprè fanatik Real yo, se yon reyaksyon ki dispwopòsyone paske daprè plizyè moun, gon relasyon tandi ant Vinicius e Xabi Alonso depi sezon an kòmanse. Kote fanatik yo, reyaksyon yo te vrèman anpil e yo pwente tout menm an grand pati vè yon menm konklizyon, Vinicius dwe kite Real Madrid. Si anpil fanatik defann talan jwè a, gen yon grand majorite ki estime ke misye depase lèbòn. Anpil fanatik Real ki fatige pa polemik a repetisyon, ebyen yo ale jiska reklame depa Vinicius. Se sa ki sòti nan yon sondaj ke kotidyen as lanse a prèske 80 pousan moun ki vote yo egzije ke Real Madrid separe yo de Vinicius a la fen de la sezon. 80 pousan nan moun ki vote yo. M te pale nou. Lòt eleman ki dwe teni kont se sitiyasyon kontraktyèl Vinicius. Vinicius sou kontra jiska 2027. Jiska prezan l poko janm pwolonje e diskisyon yo kanpe. Se sa ki alimante plis spekilasyon sou yon posib depa an jen pwochen. An entèn, e se pa yon epizòd ke yo pran a la lejè. Xabi Alonso deklare an konferans de près ke l pral diskite dirèkteman avèk Vinicius nan pwochen jou yo. Klèb lan, kote pa l, li ta renmen evite sitiyasyon sa a dejenere, donk li pral pran yon desizyon nan jou k ap vini yo. Men sa k rive nan dosye Vinicius lan. Vinicius fè yon erè. Vinicius ki dezyèm nan klasman Ballon d'Or 2024, li FIFA the best. M ap pale 2024. Se te moman pou Vinicius te mande yon pwolongasyon de kontra, yon revalorizasyon salaryal. Vinicius pa fè l. Kounye a la, Mbappé vin nan ekip la, vin gon jalouzi de Vinicius a landwa de Mbappé. Jalouzi a kote l sòti? Anpil moun pral sezi. Li pa sòti sou le plan spòtif non. Vinicius pa gen pwoblèm bay Mbappé pas. Se pa pwoblèm sa Vinicius genyen. Vinicius di tèt li, li patisipe grandman nan 2 Lig dè Chanpyon Real. Li fini meyè jwè Lig dè Chanpyon avèk Real Madrid. Li chanpyon chanpyona Despay. Li dezyèm nan klasman Balon dò. Gon nèg ki sot kote l sòti a. Nèg la poko janm Balon dò. Nèg la poko janm meyè jwè Lig dè Chanpyon. Nèg la poko janm bay Paris kote l te ye a Lig dè Chanpyon. Nèg la fèk vin nan ekip la, nou ba l pi gwo salè ke li menm. Se nòmal pou nèg la fè jalouzi, nèg la pa egare. Kounye a la, misye al frape nan pòt direksyon ekip la. Misye al mande pou l genyen yon meyè salè ke Mbappé. Paske sou teren an, l akonpli plis bagay pou Real ke Mbappé. Men sa Vinicius pa remake, si Real fè yon bagay konsa, li pral fè yon efè boule de neige. Nou pa konn wè lè nèj ap woule, biwa. Plis nèj la ap woule, se plis boul la ap vin pi gwo. Kisa k pral pase? Jude Bellingham pa egare. Lè w ogmante Vinicius ou ba l pi gwo salè ke Mbappé a, Jude Bellingham egare l ye li menm? Jude Bellingham pa t twazyèm nan klasman Ballon d'Or 2024? Li pa enpòtan nan Real? Jude Bellingham pral mande yon pi gwo salè tou. Kounye a Carvajal li menm se yon egare l ye? Carvajal pa t katriyèm nan klasman Ballon d'Or? Carvajal pa kapitèn Real Madrid? Carvajal pral mande yon pi gwo salè. Trent Alexander-Arnold ki fèk vini an li menm egare l ye? Men a kite lakay li Liverpool kote l fòme pou l vin nan Real. Li pral mande yon pi gwo salè. E Mbappé li menm? Mbappé pral di, oh! Bon tout mayo Real yo se mayo Mbappé. M chanje nimewo mayo vann tankou pate cho. Epi w bay Vinicius pi gwo salè ke mwen, ebyen m pral mande yon gwo salè tou. Li pral eklate mas salaryal Real. Real pap janm dakò. Nou mèt pran ti pati sa a wi. Real pap janm ogmante Vinicius vre. Li pap janm ba l pi gwo salè ke Mbappé. M gen 2 zan m ap pale nou. Nou pa t tande. Tout sa m ap fè yo la, men se yo, tout sa m te konn di yo, men se yo k ap aplike. Kòm kontra Vinicius ap fini an 2027, e Real pap pwolonje Vinicius nan kondisyon salaryal Vinicius egzije a, li pral fè kisa? À un an de la fin de son contrat, Real Madrid ap oblije vann Vinicius pou l ka rantre yon ti kòb nan kès li. Paske si l kite kontra a fini, Vinicius prale gratwitman nan yon lòt ekip. E Vinicius jodi a li gen yon gwos valè marchande. E ou pa ka sipèsta Real vire tounen ou nan skandal. Vire tounen ou nan pawòl anpil. Lè se pa antrenè w lan pawòl anpil, ou lan pawòl anpil avèk abit, ou lan pawòl anpil avèk lòt jwè. Donk, previzyon m, se yon previzyon, se pa yon enfòmasyon m ap bay non. Se yon previzyon, se yon opinyon pèsonèl. M pa kwè Vinicius prale odela de 2026 nan Real Madrid. E si toutfwa yo pwolonje l, ou mèt konnen se kondisyon salaryal Real Madrid. Se pa kondisyon salaryal Vinicius Junior. M te pale nou, nou pa t vle tande. Donk vwala, e Real Madrid sanksyone Vinicius pou konpòteman l te genyen e pou konpòteman l te genyen lè chanjman an. Donk yo pral fè yon prelèvman sou salè Vinicius pou semèn nan. Donk vwala pou analiz e kòmantè yo. Donk nou prale rapidman, nou pral pale. M sot tande w ap desann Pedri. W ap desann Pedri la. M pa desann Pedri non, frè m. Mwen di yo manje Pedri nan mitan teren an. M toujou rekonèt nivo Pedri. Men gon kote fanatik foutbòl an Ayiti ap met Pedri, li pa la. Non, e pa an Ayiti yo mete l. Pedri se parmi les meilleurs milieux de terrain dans le monde. Parmi les meilleurs, men pa le meilleur. An Ayiti yo pran l pou le meilleur milieu de terrain. E de sa m ap pale men menm. M pa janm di l pa parmi les meilleurs non. M panse l top 3. E l pa twazyèm. Sa se sur. Mwen menm, si gon batay k ap fèt, se Vitinha, se Vitinha Pedri l ye. Se Vitinha Pedri l ye. La kesyon de, ou toujou ap pale de Bellingham. Paske pafwa m konn tande y ap fè jan de konparezon sa yo, ou konn di, ou konn toujou pran Iniesta pou di èske Beckham son meyè milye tèren paske li plis, swa li pi bitè ke Iniesta. Men lè w ap fè l pou Bellingham a Iniesta, w toujou di Bellingham fè dis, Bellingham fè dat. Men èske w janm wè Bellingham ka fini meyè jwè on match san l pa fè ni pas desizif ni gòl? Èske Bellingham ka fè sa? Non, gen de, se de, se sa m ap di w wi. Gen, ou gen dwa gen jwe menm pòs, men nou pa gen menm, nou pa jwe nan menm rejis. Se de jwè k pa jwe nan menm rejis pandan tou lè de milye teren. Jude Bellingham pa panse jwèt. Se erè sa nou fè. Pedri panse jwèt, Jude Bellingham pa panse jwèt. Se de nèg ki konplemantè, gen youn ki box to box, ki se Jude Bellingham. ki dans l'exécution, ki pa dan la planification, ki pa dan l'élaboration. E Pedri pa yon box to box. Men Pedri tou ap jwe, Pedri nan yon doub pivo. Pedri ap jwe milieu tèren defansif nan Barcelone. Li nan yon doub pivo avèk De Jong. Se pa li menm ki an 10, se pa li menm ki milieu tèren ofansif la tou. Bellingham li menm son jwè. Bellingham ka jwe a tous les postes au milieu du terrain. Li ka jwe demi dwa, li ka jwe demi goch, li ka jwe demi defansif, li ka jwe milieu ofansif aksial. Paske ou renmen Vitinha epi m wè w toujou ap kraze, ou toujou ap kraze. M pa kraze pèsonn. M bay Pedri sa l merite. Mwen di w, an Ayiti gon pwomosyon pou Pedri kòm meyè milye de teren, se pa vre. Jodi a la Pedri pa meyè milye de teren. Se an Ayiti li ye. M pa dakò an Ayiti a. Bon, Pedri sot fè Liga, Pedri fini plis fwa meyè jwè Liga pase tout moun. M pa kwè l pa fini plis fwa homme du match. Antouka, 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 e reyalite a ou wè l la, yo manje l, yo manje l nan match la. Sa a se yon fè l ye. Men ane pase, tande, ane pase, li fè tout sezon an l ap manje Bellingham, m pa kwè se yè la Bellingham gentan pi gwo jwè pase l. Paske Real gen yon match. Kiyès, kòmsi Pedri se yon pi gwo jwè ke Bellingham? Bellingham meyè jwè Bundesliga deja, li meyè jwè Liga deja, li meyè jèn jwè Lig dè Chanpyon, li twazyèm nan klasman Balon dò. Pale m de Pedri. Non men si se sou baz sa ebyen l son meyè jwè ke Toni Kroos. Paske Toni Kroos pa fè sa yo non di a. De kiyès wap pale? Toni Kroos pa fè sa w di la yo deja. Wap pale de yon moun ki fini karyè l avèk yon nèg ki gen 4 5 an nan Non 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 banm di w zanmi m banm di w zanmi m nap pale de jwè ki tande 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 sak fè w meyè jwè map koute w nap pale de 2 nèg kap jwe nan menm chanpyona nasyonal nap pale de 2 nèg ki prèske gen menm laj kap evolye nan menm peryòd. Toni Kroos te gen Cristiano banm di w lè w nan ekip Cristiano ou pap janm sòti meyè jwè paske tout glwa ekip la e Cristiano l pral jwenn. Lè w nan ekip Messi, si m manti mande Neymar, ou pap janm meyè jwè non. Tout glwa la pral jwenn Messi. Kounye a w ap pale m de yon nèg ki te nan peryòd Messi, Cristiano, avèk 2 nèg k ap jwe nan menm peryòd. Pèmèt mwen pran lòt moun paske w sou 6 minit la. Pèmèt mwen pran lòt moun. Alo, bonswa. Wi, alo, bonswa. N ap salye René Antoine Lerbourg. Mwen wè w anba live la René, e si w ap poze kesyon, w mèt poze. Kòman w ye chè ami? Anfòm. Sonje m te di sa deja bagay Vinicius la e jan Vinicius pale kont li. E tout sa Vinicius ap peye la. E nan foutbòl la tout sa tout vye deklarasyon l konn fè yo e yo l ap peye la. E nan foutbòl la m pa wè si w remake sa tou nèg la pran bagay ewopeyen ameriken tou. Wi. Ou remake sa wap gade la, jan nèg yo ap fè la, e kòmsi nèg yo ap tiye foutbòl la an Amerik. M pa kwè li yon kesyon Ewòp Amerik. M pa kwè sa. E mwen kwè ke Sid Ameriken yo, pandan yo fò a, gen yon dimansyon ke yo pa genyen. Li pa yon kesyon Ewòp Amerik, m pral ba w egzanp. Rivaldo t ap balon dò sou Beckham. Pandan Beckham fè triple. Rivaldo se sèl chanpyona Despay avèk Copa America l te genyen. Men sa pa t anpeche l balon dò. Li pa yon kesyon Ewòp Amerik vrèman. E si w vle m ka ale la 2023. Erling Haaland se yon ewopeyen li ye, li te fè triple avèk City. Men se Messi ki balon dò paske Messi te meyè jwè koup di mond ki te fèt an desanm 2022. Mwen plis kwè ke Sid Ameriken yo gen yon dimansyon ke yo poko genyen. Paske foutbòl la pa foutbòl la se yon tou wi. Aspè marketing nan, Raphinha pa fè vann mayo. Raphinha pa, menm o Brezil Raphinha pa di moun anyen. W ap wè Raphinha fè yon bèl sezon la, o Brezil yo pa fè pwomosyon pou li. Lè fini tou, e Sid Ameriken yo tou pa gen disiplin tou. Nèg sa yo manke disiplin tou. Sa ap kraze yo. Wi nèg yo manke disiplin. Ap jwe foutbòl, a gon seri de bagay yo tout pwopo. Mwen m konnen gen ewopeyen san tout men e pa nan dimansyon m wè nèg sid ameriken yo non. Nèg yo bosal ni nan tanperaman, ni sou tèren, ou wè sa m di w la, ap pale. Men Vinicius ou wè gen pi gwo bagay kap krabinen la e lè e mouvman li di pou retire pou retire koup di mond lan nan men Espay poutèt pwopo rasis la an 2030 lan. Tout sa se Vinicius sa. Ou konprann? Lè w pale, lè w pale kont Lespay, e pa de prezidan Real la w pale, de Florentino Perez. Bon, e pa menm, e menm nèg sa yo. Si w pale de Lespay, Mak, ou enfliyanse biznis nèg sa yo tou wi. Paske lè koup di mond lan, nèg sa yo pa ka pa fè kòb pa yo. Tout ladann. E sa Vinicius ap peye la tou wi menn. Ok, pèmèt mwen pale avèk yon lòt zanmi nou. Ba. M te vle fè yon ti reyaji sou kesyon Bellingham avèk Pedri an. Men pa gen moun la k fè konparezon Bellingham Pedri la non. M pa wè poukisa nou rete sou li. Ou mèt avanse, men m pa fè okenn konparezon non mwen menm. Non, m pa di w fè konparezon non, Fred. Men, m te gen yon diskisyon avèk yon oditè avè w talè a, misye di e Pedri pi fò ke Bellingham. Epi lè w te, lè w avanse pou di misye ke E agiman w te bay misye a, li fè w konprann ke si ou konpare, si ou konpare Pedri ansanm avèk Bellingham konsa, donk e Toni Kroos, e Bellingham pi gran jwè ke Toni. Non, non, banm di w, banm di w, banm di w, gon bagay pou di tèt ou. Toni kaziman fè karyè li an Espay, kaziman. Donk Toni se 2014 jiska 2024, 10 an. E prime Toni an se 10 an. Nan entèval sa a, te gen Messi, te gen Cristiano, nan entèval la. Donk kòman kounye a la yon moun pral nan menm ekip avèk Cristiano epi w ap fini meyè jwè pa egzanp? Ou konprann? Kounye a la mwen di misye ke, mwen tande, tande wi, m ap ba w pale. Mwen fè misye konprann yon bagay. Mwen di misye ke 2 nèg k ap evolye nan menm chanpyona, donk k ap reponn menm kesyon, paske yo nan menm chanpyona, ki kaziman gen menm laj, ok? Yo nan menm peryòd tou. Yo nan menm peryòd tou, donk y ap reponn menm kesyon. Gen youn ki fini meyè jwè chanpyona a. Sa vle di ke lè Pedri meyè ke Bellingham, paske la sezon dènyè Pedri fè yon meyè sezon ke Bellingham. Sa tout moun dakò sou yon plan endividyèl. Men Pedri konbyen fwa l fini, paske Pedri nan chanpyona a, Pedri jwe avèk Messi. Anpil moun pa sonje sa. Pedri nan Barcelone lontan wi. Pedri jwe avèk Messi. Kounye a la m di misye, konbyen fwa kounye a la Pedri fini meyè jwè chanpyona a? Paske fò m gon ide de, paske lè w ap pale de yon jwè, fò w gade palmarès endividyèl e kolektif jwè a. E palmarès endividyèl la gen bokou plis de pwa ke palmarès kolektif la. Pandan ke Bellingham t ap byen, t ap briye nan sezon ki sot pase yo, pa bliye Vinicius te gen an plèn fòm, epi Bellingham t ap kache dife. Nan menm peryòd sa, se Pedri tou te la, epi l pa t fè mye ke Bellingham. Donk, m panse ke an tèm de akonplisman, Bellingham devan. Men m pa janm di ke, m pa janm vin la m di Pedri pa konn jwe non, m pa janm di sa, m pa fou. Men kounye a gon kote w ap mete, w ap mete, gon kote w ap met nèg la, gon kote w ap met nèg la tou, fò nou pa egzajere nan konsiderasyon yo. Ou konprann? E kote y ap leve Pedri mete a, m poko wè l la menm menm. Sou dosye Yamal ou di ke si misye pa reyisi Barcelone pou bon an, m pa dakò. Rezon k fè m pa dakò. Ah men wi, yo chouchoute misye twòp monchè. Yo chouchoute l twòp. Non, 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 ban m, ban m, ban m, sak rezon k fè m pa dakò. Paske dènyèman la, Deco t ale nan meeting avèk ajan misye. Kòman misye Mendes, pa nèg Mendes ki ajan misye an. Pou yo ka on jan diminye misye nan afè sosyal medya. Answit, gon bagay m bliye. Pa bliye jenerasyon kounye a menn. Jenerasyon kounye a. M kwè w te pale de li dènyèman, afè de sinyati ale misye pou l siyen, ap plede siyen mayo moun. Paske jenerasyon kounye a, ou wè nèg sa yo se plis ou ka wè l, kòmsi yo pa respekte. Mwen m te toujou panse sa, m te panse pou misye reyisi, fò l ta gon mentor, fò l ta gon moun ki pi gran pase l, ki pou ap ba l konsèy. Yon gwo anviwònman. Ya, ou konprann, fò l ta gon moun ki pi gran pase l, ki pou ap ba l, ki pou ap ba l direksyon, sitou nan ekip la. Paske si w ap gade antouraj misye, se yon ekip ti jèn, man. E ti jèn kounye a, tout nèg yo se fokise sou social media, fè show off. E wè misye, chak lè misye fè yon deklarasyon avan match, avan yon gwo match, li peye sa chè. Li fè l fas a Portugal, li peye l. Li fè l fas a Paris Saint-Germain, li peye l. Li fè l menm la, sot fè l fas a Real Madrid, li peye l. Answit ou di misye pa Carreras fèmen misye, non m pa dakò man. Paske oh, ah, monchè, al gade, al gade, bon m di w, bon m di w, e, bon, m gen yon gwo avantaj, m p ap pè di sa, m gen nimewo w. M ap pran yon highlight Carreras m ap voye ba ou. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Rezon fè m ou konn sa k pase, nou, misye pa sipèsta Real, nou pa met limyè sou misye. Misye jwe yon gwo match foutbòl wi. Non, misye jwe yon gwo match. Se pou jwe l jwe yon gwo match. Men le fèt ke w di m li pa t, li, se sèl misye ki make la, Yamal la, non m pa dakò. Non, non, ban m di w, ekout. Fè retou a plizyè fwa. Vin kouvri, vin fè makaj defansif la. Gen 2 moun, plizyè fwa. Ekout, ban m di w, li pa asiste, tande, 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 tande. Foutbòl la ki spò li ye? Foutbòl la pa yon spò statik, li se yon spò dinamik. Wi, m dakò. Nou sòm dakò. Mentnan, Lamine, kijan Lamine jwe? Lamine, lè boul la lan pye Lamine, fout balon sispann sikile. Misye fò l pran boul lan pou l, sa se son pwovokatè li ye, pou l mache sou lateral la. Mentnan, lè misye resevwa boul lan, misye toujou an 1 kont 1. Kounya la, gon bagay m te bliye di, Real Madrid nan repli defansif. E m pral bay yon egzanp de repli defansif. Èske w sonje lè Camavinga, gon sant ki fèt, Camavinga degaje boul la a tèt li. Son ti detay lan match la men ki gen tout enpòtans li. Nan repli defansif, Real bat Barcelone. Barcelone pa janm, son sèl fwa Barcelone an 3 kont 2. Son kontratak, lè Fermin pou fè pas la pou Rashford li choute. E m ap rive sou sa paske Fermin, ou konn ki moun Fermin raple m? Fermin raple m, Fermin raple m Rivaldo ki te di ke l p ap vin fè okenn atakan sipèsta sou li. Paske misye sa k fòs misye a li k feblès li. Paske depi misye nan tèt kare a, afè bay moun pas la pa ladan l. Se gòl la l wè. Ou ka wè li fè l nan 2 dènye match ki sot pase yo. Li fè l nan match Olympiakos la, avan ankò l fè l ankò. Depi misye nan tèt kare a, fè pase moun balon an, monchè l ekstrèmeman difisil menn. Se gòl la l wè. E li k fòs li an menm tan li k feblès li. Answit m pa panse ke misye son milye ofansif vrèman tip menn. M panse misye pou l ta eklate, jan pou l t eklate a, m panse l ap bezwen yon bon milye ofansif ki pou akonpanye l nan mitan tèren paske m pa kwè misye ka fè jwèt la. Jan w ap wè misye k ap jwe, plizyè fwa lè Barcelone ap jwe, yo met misye jwe milye ofansif, ekip la yon jan statik menn. Ou konprann? Ya, answit, ya, e sa m t ap di menn. Pou Carvajal, misye gen pwoblèm jenou misye a se ansyen pwoblèm li ye. Son agè, son on bout nan katilaj ki nan jenou misye ki genlè detache. So, nèg la pral fè operasyon pou li nan jenou an. Bon, w ap di gwo mo. Alò, e medsen w ye? Ya, m nan domèn nan. Enben, w ap di gwo mo paske piblik lan pa konn mo sa, katilaj la. Ya, ya, so misye ap. Eksplike sa katilaj la non. Ya, bon, katilaj, bon, pou m fè moun yo konprann, lè w manyen zòrèy ou, tèt zòrèy ou, ti ba, ok, oubyen lè w ap manje poul, ti bout ou pran nan zo, w wè k ap kraze anba dan w, ti zo blanch, ti bout blanch lan, e li krip, krip, krip lan, e li menm ki katilaj. Ki vle di sa, yo pa grandi back. Si w yon bout koupe ladan l, li p ap grandi ankò. Ok, so, yeah.